Pwojè konstriksyon wout Côte de Fer k ap soti Obòy pou rive Ansafolè pa dwe kanpe nan wout. Abitan nan tout zòn Côte de Fer a ap kontinye kole zepòl pou pèmèt inisyativ la reyisi jouk nan bout. Sitwayen Nò, Nòdwès ki nan peyi Dayiti ou ki nan dyaspora a toupatou, ann lonje lamen bay sila yo ki pran inisyativ pou pèse bèl wout sa ki ap konekte 2 depatman yo. Ayibobo pou Fowòm Côte de Fer Lakay ak tout sila yo ki devwe pou pèmèt travay yo avanse san kanpe. Piti piti, ti pa ti pa, n ap rive kanmenm! Ede nou jan w kapab. Nou kòmanse, fòk nou vanse. Ou vle ban n yon konsèy? Mèsi davans. Ou vle patisipe dirèkteman sou chantye yo? N ap apresye sa anpil anpil. Ou vle ban n lajan pou n kouvri frè materyo, traktè, elatriye? N ap ankouraje w fè sa jodi a menm. Itilize nenpòt nan nimewo Zelle ki sou ekran an. Bay piti pa chich. Fè n konfyans. Pa gen wout kwochi k ap fèt ak kontribisyon pa w yo. Chak santim, chak goud, chak fèy dola ke w bay ap fè wout tou dwat pou ateri nan kès pwojè a. Konstriksyon wout Côte de Fer Nò Nòdwès la, yon inisyativ Fowòm Côte de Fer Lakay.